Moman an li pa pwopis. Moman an li pa agreyab e se moman ki pi santi di nan tout istwa nou, paske nou pa ko janm gon peyi ki rive nan eta ke Ayiti rive jounen jodi an. E nou wè ke nan avanti ke prezidan Jovenel vle lage peyi an, nou wè anpil malè, nou wè anpil danje, nou wè san k ap koule, nou wè moun k ap mouri, nou wè dechoukay ki ka fèt, e petèt ke prezidan an li menm kite kominote entènasyonal la, gen mesye k ap dirije OEA a, ki se yon enmi achane peyi Dayiti, gen madam Sison, anbasadris amerikèn nan, k ap egzekite politik Donald Trump andan peyi Dayiti, ki se yon kriminèl osi. Ou gen madam Sison, ki se yon lòt kriminèl, ki se reprezantan l'ONU, ki ta renmen redui nou a zewo nèt, mete nou pi ba ke kote nou ye an. Paske pa bliye, nan istwa nou, gen yon ansyen prezidan ki kite yon nòt pou nou nan Washington DC. Se Delano Roosevelt ki di ke gen yon nasyon ki rele Ayisyen, se pou nasyon sa a pou nou redui l a zewo, pou nou divize yo youn avèk lòt. Donk, mwen pa ta renmen pou se prezidan Jovenel, antanke Ayisyen, ki ta sèvi kobay pou ede kominote entènasyonal la reyalize plan ni, paske tout sa ou wè k ap fèt la la a, mwen kwè ke si prezidan Jovenel pa kanpe sou pwojè eleksyon ke kominote entènasyonal la mande l pou l fè a, nou pral rive nan menm sa ou wè k te pase nan Riyèl Vayan an. Menm sa ou wè k te rive nan Riyèl Vayan an 87 la, se li menm ki kapab rive ankò ann Ayiti, kote ke bandi avèk zam pral rache moun ki kanpe nan liy pou al vote, malgre ke m konnen pèp ayisyen an, jodi an, pa prè pou soti al vote nan eleksyon avèk Jovenel. Donk, si ap gen yon eleksyon ann Ayiti, se Jovenel avèk gang yo, avèk madan Sison, avèk madam Lalin. M ap tou chwazi pou Jovenel yon kandida a la prezidans. Madan Sison kandida a la prezidans, epi madan Lalin ap vis prezidan ni nan eleksyon Jovenel la. E Jovenel ap prezidan konseye elektoral, Jovenel ap manm konsèy elektoral, Jovenel ap asasen tou ki pral asasinen pitit pèp la andan peyi an. Paske jodi an m kwè ke se moman ki pi tris nan tout istwa nou, kote ke pou nou ta pral gen yon eleksyon avèk yon peyi ki ase e osi gangsterize. M t ap tande sou radyo maten an, sa k ap pase nan Tibiwon, menm sa w wè k ap pase nan Dèlma a, menm sa w wè k ap pase nan Bèlè a, menm sa w wè k ap pase Lasalin nan, menm sa w wè k ap pase nan Site Solèy la, se li k ap pase nan Tibiwon. E moun ki t ap bay entèvyou an, li di ke e malere yo nan bò a, yo pè denonse gang yo ki gen gwo zam nan men yo ki debake nan Tibiwon, ki touye moun lè yo vle, e pa gen lapolis. Imajine w ke Tibiwon gen sèlman 2 grenn polisye pou yon popilasyon ki trè enòm, daprè entèvyou ke m t ap tande maten an. Donk se pou tout rezon sa yo k fè ke mwen menm mwen di, le moment n'est pas propice pou ke nou ta va gen yon eleksyon avèk yon prezidan ki osi enpopilè kòm Jovenel. Pa gen, m panse menm chyen nan peyi an jape, depi w site non Jovenel li vire l tchipe w. Paske tèlman pa gen moun nan peyi an ki vle wè nèg sa a ki rele Jovenel Moïse la. Donk se pou tout rezon sa yo mwen menm antanke militan politik, pa antanke pastè, men antanke militan politik, moun ki fè 7 fevriye 86, moun ki te goumen kont Jean Claude Duvalier e ses sbires, jodi an ankò n ap kontinye batay pou n wè si n te ka sove Ayiti, paske fòk nou kite yon peyi dèyè nou pou pitit nou, pitit pitit nou. pou nouvèl jenerasyon a venir kapab jwenn yon kote pou yo rete.